Kòman nou ye moun chanèl YouTube mwen yo? E mwen felisite nou, mwen remèsye nou dabò paske nou toujou li videyo, nou toujou bay yon abòne, m felisite nou. E ou menm ki poko abòne, e sa w ap tann, sa w ap fè, abòne chanèl Pastè Dave la, al abòne la, ale ekri Pastè Dave. Al abòne chanèl la, al nan ti klòch wouj la, epi peze l, epi w abòne, bay yon kòmantè. Ou konprann? Li enpòtan pou fè l. Ba nou yon like. Ba nou yon like, n ap tann ou fè sa. Ou menm ki poko fè l, fè l. Dakò? Fè l, dakò? Se zanmi w, se pastè w, se fanmi w. M ap tann ou. E jodi an m pote yon bèl konsèy pou ou ki enpòtan. W ap ri, w ap tann, ou bezwen konnen, ebyen al abòne. Al abòne, ou bezwen, ou toujou bezwen bèl konsèy, al abòne. Voye videyo a bay lòt moun pou y abòne. Ebyen men konsèy m pot ba ou, trè rapid n ap kouri avè w. Men ni, ou pa dwe ba tèt ou pwoblèm. Menm ke moun pa konprann ou, rete lakay Bondye. Rete lakay Bondye. Pito pèsòn pa konprann ou, Bondye konprann ou. Mwen vin di w sa maten an, fè Bondye konfyans, toujou rete lakay Bondye, menm ke moun pa konprann ou, men Bondye konprann ou. Poukisa w ap kriye? Poukisa w ap ba tèt ou pwoblèm? Pa ba tèt ou pwoblèm. Ou menm ki pa t konn sa, Bondye konnen w. Pa ba tèt ou pwoblèm. Ou tande? Menm ke pèsòn pa konprann ou, kite Bondye aji pou ou. Gade sa k te rive Jozèf. Jozèf, menm frè l yo pa t konprann li, yo te menm vann li, yo te vann li kòm esklav. Jozèf te arive nan prizon, men sa Dye te vin fè pou Jozèf, Jozèf te vin arive premye minis. Poukisa w ap ba tèt ou pwoblèm? Gen twòp egzanp nan Bib la. David, yo te lage David nan yon raje, yo pa t konprann David. Men Bondye te konprann David, Dye t ap fòme David. David te arive wa, David te vin ranplase. Ou konprann? Toujou mete konfyans ou lakay Bondye, fè Bondye konfyans. Pa fè sa, pa ba tèt ou pwoblèm. Bondye konnen w tande. Menm ki pèsòn pa konprann ou, men Bondye konprann ou. Fè Bondye konfyans. Mwen di w sa, fè Bondye konfyans, tande. Pèsòn te mèt pa konprann ou, Bondye konprann ou. Fè Bondye konfyans, Bondye konprann ou. M di w sa, fè Bondye konfyans.